Coucou mes amours, sa k ap di, sa k ap fèt? Jodi a ankò mwen santi m kontan pou mwen retwouve m nan yon tretman natirèl ansanm avèk nou. E mwen salye tout, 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 tout zanmi ki konn pran le tan pou swiv tretman natirèl sa yo ansanm avèk mwen. Mwen remèsye nou le fèt ke nou toujou pran tan pou nou gade yo. E m ap mande tout moun abone avèk chanèl la pou nou pa pèdi resèt sa yo k ap bon pou vizaj nou, pou vant nou, pou kò nou, pou tout maladi nèt ale. Envite zanmi w, fanmi w vin abone avèk chanèl lan, konsa m ava santi ke ou renmen travay k ap fèt lan. Kite yon kòmantè, tape m like, fè m santi ke n ap avanse pou pi devan. Jodi an mwen pote yon tretman natirèl k ap bon pou vizaj nou, yon fasyal. Ou menm ki pral nan maryaj, ou menm ki ap sòti tout tan, ok, sa m pral montre w lan se pa yon bagay ki pral fè figi w rèd, ok, l ap fè avèk pwodui natirèl sèlman, l ap akonpanye de yon pat kòlgat, avèk pomad vazlin. Tout moun konnen pomad vazlin se yon bagay ki vrèman relakse vizaj moun, e se li bon tou pou yon pakèt maladi. Tout moun konnen sa. Epi sitwon. Se avèk 3 bagay sa yo ke nou pral fè fasyal lan, tretman sa pou vizaj ou kapab toujou rete pwòp. Jan m te di nou an, men ni n ap gen bezwen vazlin, epi kòlgat, avèk yon mòso sitwon, m pral pran nan grenn sitwon sa. Se 3 bagay sa yo m te di nou n ap gen bezwen. Premyèman, n ap mete kòlgat la avan. N ap pran yon ti kras kòlgat. Li pa twò anpil. Ok, imedyatman ke m fin pran kòlgat la. Kounye a m pral pran yon ti kal vazlin. Ti vazlin. Tou piti. Apre sa, men m ap bat yo avan. M ap bat kòlgat la avè vazlin nan. M ap melanje li avan. Ok. Lè m sispèk yo fin byen melanje, m pral ajoute yon bò sitwon ladan l pou m kapab kontinye melanje yo. Li vin avèk pèz. Ok. Kontinye bat li. Tout moun wè kòman l byen melanje. Sitwon an, kòlgat lan, avèk vazlin nan, wè, byen melanje. Kounye a, m pral fè yon ti kout pratik pou nou nan vizaj mwen. Pou m kapab montre nou kòman pou nou itilize l. Ok. Fò m pa bliye di nou tou, fasyal sa li rann vizaj lan sou. Tout grès ki te nan vizaj lan, tout lèt. Ok, depi ou te konn gen lèt, moun konn gen ti lèt nan vizaj ou. L ap etire tout. Ok, l ap fè vizaj la sou, byen bèl. Kidonk, depi ou pral nan maryaj, ou prale antèman, gradyasyon, nan fèt. Ou pral nan yon aktivite kèlkonk, oubyen pou vizaj ou bèl la, se pase tretman fasyal sa ladann la. L ap voye w sou de ti chèz. L ap fè figi w byen bèl. M pral montre nou tou, paske m gen pou m rense vizaj mwen aprè 15 minit ke l ap fè nan vizaj la. Ok. Nou wè la, vizaj lan byen pran, m byen mase l. Fòk ou mase vizaj lan, byen mase l lè w ap pase li. Pou tout kote ki gen lèt yo. Ok. Pou l ka antre ladan. Yeah. Ok, vwala. Men ni, men fasyal lan. W ap kite sa fè 15 minit nan vizaj lan pou l byen sèch. Aprè 15 minit, ou pral rense vizaj lan, byen rense pou kapab wè efè. Se konsa, m sot rense vizaj lan la. Nou kapab wè kòman vizaj lan li menm li byen soup. Wè li? Li byen soup, byen bèl. Li byen fre, ou menm ki pral nan maryaj, gradyasyon, antèman, kominyon, whatever kote ou ta pral oubyen fè ti figi w parèt bèl. Avan w fè ti tèt mekòp lan, ou kapab fè ti fasyal sa wè. Trè bèl. Vizaj lan vin soup, vin byen bèl, wè li? Vizaj lan wè. Li vin molas, tèlman fasyal la byen antre ladan l, byen fè vizaj lan byen. ou menm k ap swiv videyo sa a, pran tan w pou byen enjoy li, pou kapab fè l menm jan ansanm avèk mwen, pou kapab jwenn rezilta menm jan ansanm avèk mwen. Se te yon plezi, pardon, pou mwen, pou m te kapab prezante nou bèl fasyal pou vizaj nou, pou nou kapab fè l menm jan avè m. Envite zanmi w, fanmi w, abone avèk chanèl lan konsa, n a va wè nan yon lòt videyo. Merci, à la prochaine.